Bonjou. Wi. Alò la, pou ka de kesyon, n ap kòmanse pale de Pòtoprens e de, n ap gade tranbleman de tè 2010 la. Men sitou pou nou eksplike, menm si se yon tranbleman de tè ki te 7.3 sou echèl Richter la, men sa pa vle di e se sa ki koz ke te gen tout dega sa yo ki fèt nan Pòtoprens. Donk, e pou nou konprann yo, fòk nou ti kras wè istwa vil sa a, pou nou ta wè tip de rapò ki tabli antre moun ki vin nan zòn yo, e m kwè se eleman sa yo k ap fè nou konprann e tout anplè ke katastwòf la te pran. N ap sonje ke Pòtoprens se yon vil ki fonde nan lane 1749. Se pa premyè vil ki te fèt nan koloni fransèz la, men pa pozisyon ni, yon pozisyon santral antre nò e sid, byen vit li te vin pran anpil enpòtans, li te vin konsidere kòm kapital koloni a. Men, 2 zan apre l fin fèt, an 1751, yon tranbleman de tè te kraze l. E yo te refè l toutswit, epi l toujou rete kòm kapital koloni a. Epi, an 1770, sa vle di 19 an apre, yon lòt tranbleman de tè kraze l ankò. Men pou pozisyon li okipe, kòm nou te di, o pwen de vi estrateji, li te nan meyè pozisyon kòm vil pou l te kapital koloni a. Bon, men sa te vin fè konprann ke genyen yon fason pou moun bati, pou konstwi kay nan Pòtoprens. E jodi ankò gen kèk echantiyon ki rete, de yon seri de mezon an bwa ke nou rele jennjanbrèt, ki fèt avèk dentelle de bois. Yo te vin konprann ke tip kay sa yo te pi enteresan pou yon vil tankou Pòtoprens akoz de menas tranbleman de tè la, paske kay sa yo, yo pi lejè, yo pi souple, ebyen yo bay plis sekirite nan ka tranbleman de tè. Men, sa te vin fè lontan pa genyen yon tranbleman de tè majè. Se kòmsi nou te vin bliye ki rezon t fè ke nou te chwazi fè yon seri de kay dentelle de bois ke nou rele jennjanbrèt yo. Men, antouka, pandan 19èm syèk la, nou ta kapab di ke te vin genyen yon ekilib antre vil yo. Menm si Pòtoprens se kapital, men anfèt te genyen 11 vil pò. 11 vil pò, 11 vil, bon, nou ta kapab ajoute yon 12èm Aken, men ki pa t vrèman yon pwen ouvè, men se apati de pò sa yo, tout echanj peyi a te fèt avèk etranje, e se apati de pò sa yo, tout ekspòtasyon te fèt. Donk se sa k fè, nou te di se 11 vil, 11 sant ki te genyen nan peyi a. Men, apati de 1915, te gen sa nou rele okipasyon amerikèn, gon chanjman ki pral fèt o nivo ekilib antre vil sa yo. E pou montre te gen ekilib, nou kapab di, gen de vil ki te depase Pòtoprens nan yon seri de pwen. Pa egzanp, si nou pran Jakmèl gen elektrisite lontan anvan Pòtoprens. Si w pran pa egzanp, jan w te wè yon vil tankou Kap Ayisyen, a yon sèten moman, li pa t gen anyen pou l te anvye a Pòtoprens. Men apati de 1915, sitiyasyon pral chanje, pral genyen sa nou rele yon konsantrasyon dè aktivite Pòtoprens. Konsantrasyon aktivite sa yo pral fè ke se kòmsi pa t genyen, bon, byen antandi, se pa yon sèl kou sa fèt, men ofiramizi, se kòmsi se sèl Pòtoprens ki te vin fè tout chanjman, tout komès peyi a avèk letranje. Se sa fè menm, depi la, moun te kòmanse pale de Repiblik Pòtoprens. République Port-au-Prince, pour dire que tout aktivite yo konsantre a Pòtoprens e nan anviwon Pòtoprens yo, alò ke vil pwovens yo menm, yo kòm ap deperi, y ap genyen mwens enpòtans chak jou. Wè. Sa te vin kreye yon sitiyasyon ki te jan difisil nan vil pwovens yo, y ap pale de relèvman, ki jan pou yo repran nivo yo, alò ke Pòtoprens li menm, etan done l konsantre tout aktivite, li pral konsantre tout pouvwa tou. Sa vle di ke konsantrasyon sèvis yo pral mennen tou, oubyen pral plis ranfòse avèk pouvwa, santralizasyon pouvwa ki pral fèt Pòtoprens. Tout bagay se Pòtoprens. E si byen ke, bon, gon bann ti blag ki fèt sou sa, tout bagay se Pòtoprens. Depi ou fèk, ou se yon fèk vini, donk ou poko konprann anyen. Si w se nèg eklere, ou se nèg ki fèt Pòtoprens. Ou fèt andeyò, ou pa tèlman yon nèg eklere pase sa. Bon, sa pral fè ke moun pral, men lè m pral rive bò lane 50, ane 50 yo, sitiyasyon pral ankò pi grav. Fò n sonje, apati lane 61 yo, sitou te gen yon pwoblèm nan kafe ki te prensipal pwodui ekspòtasyon peyi a, li vin pèdi pri sou mache eksteryè a, e non sèlman l pèdi pri sou mache eksteryè a, e kòm Leta te viv prensipalman de kafe, pandan ke li pèdi pri sou mache eksteryè a, Leta pran plis kòb sou kafe, ki vin fè ke sektè riral la, li vin ap, m ta ka di, apovri chak jou pi plis. E lè apovri chak jou plis konsa, donk, nou kapab di milye riral la vin pa kapab ede moun yo repwodui tèt yo, pou yo viv, pou yo manje a pitit yo, e tout bagay. Donk, tout moun pral pran chemen Pòtoprens. Men lè w pral rive bò ane 57, 60, sa pral rive, nou pral di se pa sèlman yon santralizasyon, men se yon santralizasyon, m ta ka di, ki etoufant. Se tout bagay Pòtoprens, se kòmsi vil pwovens yo pa t vil ankò. Donk, tout kesyon se Pòtoprens. Donk, nan kondisyon sa yo, nou konprann ke plis moun ankò ap chèche e rantre Pòtoprens, paske se la ki genyen, bon, se la y ap chache jwenn mwayen pou yo viv, paske nan nivo kanpay yo, pa gen mwayen viv. Men, nan yon lòt sans, li ti jan nòmal tou, paske lagrikilti pa t bezwen absòbe tout kantite moun sa a. Nou pa t bezwen gen plis ke 90 pousan nan lagrikilti. Men, etan done pa t gen menm transfòmasyon pwodui yo nan milye riral la, donk vin pa gen travay, tout moun vin Pòtoprens. Men tout moun sa yo ki vin Pòtoprens yo, fòk yo jwenn kay pou yo rete. Donk, sonje m te di nan premye tan, depi de premye tranbleman de tè yo, moun te vin wè ke li te pi enteresan pou gen kay an bwa yo, non sèlman yo bèl, men yo reziste plis a tranbleman de tè yo. Men lè moun ap vini, vini anpil konsa, fòk genyen anpil kay ki konstwi, e fòk gen kote pou moun yo rete. E an menm tan tou, te genyen yon movèz eksplwatasyon de bwa ki fèt nan peyi a. E fò vin prèske pa gen forè ankò, pa gen bwa ankò. Sètalò vin wè ke li pi fasil pou kay yo fèt an mi. Kay yo fèt an mi, avan te gen mi an wòch, mi an brik, men nan kèlke tan pral genyen blòk de siman, e tout pral dekouvri beton. Kay pral kòmanse fèt an beton. E lè kay yo fèt an beton an, pou anpil, gen de sektè nan popilasyon an ki menm konsidere sa kòm pwomosyon, lè kay yo fèt an beton. E tout moun pral fè beton, e se kòmsi tout moun te metrize teknoloji beton an. Men fò di, o nivo de Leta, pa genyen sifizaman de kontwòl ki jan kay yo ap fèt. Bon, byen antandi, gen yon seri de lwa ki di ki jan gen lwa sou ibanism, men dan la pratik, pa genyen yon kontwòl de konstriksyon yo. E kòm pa gen kontwòl, tout moun enpwovize yo konstriktè, tout moun konn fè kay, Tout moun ap fè kay, e tout moun konprann yo metrize teknoloji beton an, e se konsa ke kay yo pral fèt, yo pral mete etaj sou yo, mete etaj sou yo, epi nan nivo bidonvil yo, e tè a vin tèlman chè, espas la tèlman piti, donk pral genyen non sèlman kay yo pral fèt an mi, men kay yo pral prèske kole youn avèk lòt, de fason ke lè genyen yon soukous, youn kapab frape avèk lòt. E se sa ki ta pral fèt, ta pral genyen gwo pwoblèm sa a. Men, sa nou kab sonje, dènye gwo tranblemanntè la, te gentan gen 240 an depi l fèt. Donk, apre 240 an, se kòmsi tout moun te bliye gon menas tranblemanntè k ap fèt sou Pòtoprens. Byen antandi, vè ane 2005, te gen kèk vwa, pa egzanp, enjenyè Prepti te kòmanse di fò n fè atansyon. An 2007, te gen yon tranblemanntè an Matinik ki te dwe alète nou. Men, an jeneral, gen tèlman moun, nou te kapab di Leta vin pèdi kontwòl la tou, paske popilasyon an vin tèlman twòp. Imajine ke nou kòmanse ap genyen prè de 2 milyon abitan nan zòn metwopolitèn nan, e tout moun sa yo fòk yo jwenn kote pou yo rete. Li, non sèlman pandan lontan Leta pa t pran kontwòl la, men kontwòl la vin de pli zan pli difisil. E li vin de pli zan pli difisil, e kounye a, pwoblèm ki pral poze, kòm se yon vil ki fèt anba yon mòn, gon mòn ki siplonbe li, anfen, gen de lwa menm ki di se zòn rezève, se zòn ki pwote forè, men de tanzantan, gon kay k ap fèt odepan de forè a, gen de moun k ape koupe pyebwa yo, e menm pafwa ou ta kab di gen de konplisite ant moun ki la pou fè siveyans e moun ki bezwen kay pote pou l rete. Paske gen de kay ki fèt, ou ta ka di se nan nwit kay sa yo fèt. Epi, alò, ou konprann tou. E kay sa yo, gen anpil difikilte pou yo fèt, paske fòk moun nan monte avèk yon sab, soti anba, rive jis anwo nan mòn, pa gen kamyon, e sab la, se sou do moun pou l monte. Donk, lè sa, ou mete sab la nan sak, ou monte l sou do, ou monte dlo. Donk, se yon bagay ki bay anpil difikilte fèt, men yo fèt, e yo fèt nan yon tan relativman kout. Donk, lè nou vin rive o lavèy 2010 yo, se te yon sitiyasyon ki te deja difisil, difisil nan sans ke moun ap vin de pli zan pli a Pòtoprens, e moun ap mande plis, plis kay, e kay ap pi chè, pi chè, pi chè, e kay tèlman chè ke chak moun pral wè si yo sou kont pou yo lwe kay pou yo viv, l ap vin two chè, chak moun bezwen fè kay pa yo. Donk lè sa a, non sèlman nou kouvri plèn nan, nou diminye pwodiksyon agrikòl la, epi nou mete yo sou mòn yo, e lè nou mete sou mòn yo, nou ogmante dlo de risèlman k ap desann sou lavil la, vin gen plis ensalibwite nan vil Pòtoprens. E lè lapli tonbe, apre epidemi, apre lapli fin pase, epidemi de grip e tou sa, paske gen twòp pousyè e twòp fatra, detritis, ou pa menm konn de ki nati, k ap desann sou yon vil tankou vil Pòtoprens. Donk, lè nou te vini, nou rive an 2010, se te yon sitiyasyon ki te deja vrèman difisil. Kòman n ap rezoud tout sa? Gen de katye, ou ta ka di, tèlman gen moun, kay yo tèlman piti, tout moun pa ka dòmi an menm tan, ou oblije fè l pa relèv. Donk, se te yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Pwoblèm lojman an te gentan trè grav lavèy tranblemanntè. Donk, lè tranblemanntè la vin fèt menm, donk, tout bagay sa yo vin agrave, e tout bagay sa yo vin agrave, sa vle di ke vin gen ankò mwens kay, vin gen plis tandans a konstwi, e nan nivo a plis tandans a kraze forè yo, kraze ti kèk pye bwa ki rete yo, pou mete yon kay pou rete. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman difisil, nou ta kapab di. E lè nou di sa, pou kay, donk rete yon seri de lòt pwoblèm. Se dlo pou moun bwè. E dlo pou moun sèvi pou fè lesiv. Pa egzanp, si w pran nan nivo mòn yo, dlo a, li pa ka monte pa gravitasyon. Donk, se pou yo wote l a dè kondisyon difisil. Donk, vin gon komès dlo e k ap fèt o nivo mòn yo, men sa vin fè tou ke moun yo pa sifizaman gen dlo, e sa ogmante risk maladi enfektyez tou nan tout zòn metwopolitèn nan. E anplis, kòm nou te di deja, tout detritis k ap wote nan mòn yo, yo pral redesann lavil yo ankò. Donk, tranblemanntè la vin fèt, vin genyen mwens kay, men an menm tan gen plis moun ankò ki vle vini Pòtoprens. Plis moun ki vle vini paske youn nan lide ki nan tèt moun yo, si kay yo kraze konsa, o nivo di gouvèneman, pral gen de lòt kay k ap fèt, men se toujou Pòtoprens ki ofri plis posibilite. Donk, moun ap toujou kite sa. Men fò nou di tou, se pa premye fwa gen de vag. Gon seri de evenman menm ki fè gen de vag moun k ap rantre Pòtoprens plis. Si nou pran sou Duvalier, lè te gen yon seri de fèt, lè 22 me, etsetera, yo mennen yon bann moun vin aplodi gouvènman an, gon bann ki tou rete. Y al ranmase yo nan pwovens, vin fè gran manifestasyon Pòtoprens, yo rete. Si w pran nan koudeta ankò, etandone te gen anpil sekirite o nivo kanpàn yo, gen moun pou yo te gen yon minimòm de sekirite, yo te wè se Pòtoprens pou yo rantre. Li pral rive, kiryezman, tranblemanntè la pral vin fè gen yon lòt vag ankò, paske gen de moun ki kwè ke si kay yo kraze konsa Pòtoprens, donk gouvènman an, swa avèk mwayen pa l, swa avèk èd entènasyonal, pral rekonstwi kay, plis moun vini ankò. Donk sa vle di ke pwoblèm lojman an vin agrave ankò plis nan Pòtoprens. E lè pwogram lojman agrave konsa, ki bò pou kay yo fèt? Se ankò kontinye kraze mòn ki alantou yo e mete sou yon seri de lòt pwoblèm ankò difisil ann Ayiti, se sa nou rele pwoblèm fonsye a. Kilès ki mèt tè yo? Ki kondisyon ou kab konsève tè yo? Oubyen ki sekirite moun genyen sou tè yo? E tout pwoblèm sa yo prale ajoute youn sou lòt ki pral fè ke, apre tranblemanntè la, nou ta di 5 dènye ane sa yo, pwoblèm nan se agrave li agrave. Bon, petèt lòt zanmi yo pral pale de vilaj tant yo, se pa de sa pale, men n ap di ke pwogram nan ap agrave, pwogram nan tèlman grav ke ou vin wè chak jou solisyon yo pi difisil. Pwoblèm nan poze pou responsab o nivo Leta, pwoblèm nan poze pou nou tout. Pa egzanp, nou menm, anplis nou vin genyen nan nivo inivèsite a, nan nivo lekòl yo, kay yo kraze tou, vin menm gen de etidyan k ap fè presyon, fò ba yo kote pou yo dòmi, yo vin menm nan lokal inivèsite yo, e tou sa se yon seri de pwoblèm n ap wè ki jan n ap pou nou regle. Donk, sa nou ta kapab di, bon, nou ta di se kòm se premye, n ap gentan, o kou lajounen a, gon seri de pwen n ap gentan wè yo, men sa nou kapab wè, se ke vin pa genyen, ou vin Pòtoprens se yon vil ki vin de pli zan pli difisil, dotan pli ke tout sa nou rele tout kay ki kraze yo, e debleyman pa janm fin fèt totalman nèt, paske se yon bagay ki mande anpil, ki mande anpil travay, e ki koute anpil, men sa vin fè genyen ankò chak fwa plis ensekirite e nan yon vil tankou Pòtoprens. Donk nou menm, se sa fè ke nou menm o nivo inivèsitè, nou kòmanse ap fè de travo sou sa. Nou menm gen yon revi, nou kòmanse ap pibliye yon seri datik, kòmanse wè kesyon de moun k ap deplase, kesyon de kijan pou ta vini an èd moun yo, oubyen ki sa pou nou fè pou nou ta kapab rezoud, oubyen ede nan rezolisyon pwoblèm sa yo. Men se yon pwoblèm ki vrèman, vrèman difisil ke n ape konnen jodi a. E lè gen de ka ki vin poze, tankou de menas, tankou Jodi a, y ap pale nou de menas Ebola, tankou tout bagay sa. La ankò, nou genyen plis krent ankò, paske nan sitiyasyon de pwomiskwite ki vin genyen an Pòtoprens ozalantou, donk nou fè ke tout sa nou rele kolera, Ebola, tout sa vin fè nou genyen plis krent ankò nan Pòtoprens. Donk sa vle di ke gen dè entèvansyon o nivo di gouvènman ki pou ta fèt, e gen dè dispozisyon ki pou ta pran, men sitou gen yon nesesite de travay avèk yon seri de gwoup nan sosyete a, nan kesyon konstriksyon e nan kesyon de itilize espas, itilize espas piblik, itilize espas kominotè, e itilize, m ta ka di, menm espas prive yo, kijan n ap wè l antre nou, nan yon vil tankou vil Pòtoprens. Donk sa voye nou a yon seri de lòt kesyon ki fè kesyon an se pa yon kesyon pou enjenyè, pou achitèk, nou menm sosyològ yo nou kòmanse wè kesyon sa a entèpele nou anpil e nou kòmanse ap wè kisa pou nou di, kisa pou nou di popilasyon an, men kisa pou nou di Leta tou sou jan sitiyasyon sa a ye la. Donk se nan faz sa a nou ye jodi a, e n ap eseye pwodui yon seri de refleksyon pou nou eseye montre kijan sitiyasyon. Dayè nou fè parèt yon dènye nimewo nan revi nou yo, kote nou te chwazi fè yon nimewo sou abita, nou oblije fè yon dezyèm nimewo sou abita, e petèt menm nou pral oblije fè yon twazyèm nimewo sou abita, tan gen bagay pou nou di, tan gen moun k ap poze nou kesyon, kisa nou panse de kesyon abita. Bon, natirèlman, yo di mwen tan mwen ta sanse fini la, m ap gen pou nou retounen, e n ap fè yon ti rete nan premye, sa n pase, vwala.